Unité Production. Oh yeah. Byen mal pa vle di lanmò, yeah. Ou maltrete m jan w vle. Ou wè m pral deplase la, pa fè yon pa dèyè m, epi m deplase. Natacha! Natacha! M anba pye w, chak jou rele m plen kwen, di mwen pa vo anyen. Monchè, pa vin peye sou mwen la non, kote w kòmanse la, pa vin. Bon, ban m bagay, wè, si nan kay la pa ka ban m manje, kite w kite kay la. Monchè, pa nan lari m ale, kote w soti ak mwen la? Pou m nan lari, pou m al kite lakay mwen, lè m konnen m pa. Pwoblèm pa w, se pa w pou m chache afè m. M pa panse, lè m konnen m pa panse a okenn kontan pou m vin sou tab la pou m byen pase, kounye a la w ap vin. Cheri, lage yon chèz sou tab la, w chita, fè kò w kontan. Mal pa vle di lanmò, yeah. Ou maltrete m jan w vle. Mon amour. Fon ti kanpe la. Oh. Kanpe la. Sa k ap pase? M pap ka pran l ankò. Men kisa m fè m pa konprann anyen? Paske m annik parèt la men ou kanpe m san m pa konnen m fè anyen men kisa m fè w? Bon m di w yon grenn bagay, depi apati de jodi an menm, pa kontwole ke w gon fanm nan kay la. Ma chérie, comment tu vas? Ça va. Sa k ap pase la? Tande, kòman w fè fason w menm? Gad, sa l ye, bon. Ou ka ban m yon ti eksplikasyon? Monistar Dance. Sa k ap pase la menm? Cheri, poukisa tout eskonbrit sa? Poukisa kisa? L ap vini pou l bo w, ou vire pou l kounya w mande m poukisa? M pa konprann ou. A ou fout enève moun machè. Chwa pou w pa desann. Wi m ap fè sa wi. Non, mèt ret sou li. Non, mèt ret sou li. Byen mal pa vle di lanmò, yeah. Ou maltrete m jan w vle, fè m santi mwen pa itil. Unité Production. Bondye fè nou yon gwo gras. Gade nou kay n ap viv. Epi fè difrans ant. Bondye pa renmen moun jape nan tèt li twòp non. Vrèman? Fò ta fè fò la menm lè w wè m ap aji konsa ansanm avè l, m gentan trè renmen l la. Lè m di w sa pitit, se yon misyon difisil ou ban m. An e sa l fè m li ban m kalòt l ap jwe a dife ok Tacha n ap kontre wi. An se nèg mwen w t ap bay tout plezi sa yo? Nèg ou te Nan chanm, sou kabann, nan douch, nan otèl, tout kote? Ebyen e sa l pa jwenn lakay ou a wi. Ou al manje? Sa m wè yo, sa w moutre m yo e pa sa? Kot 250 goud ou te bay piti a al achte? Yo piti, wè l byen deside. Tout bagay nèt li ka fèt. Nan bitasyon m nan? Bitasyon. Ou pa rann kont sa w fè a la. Sa k pase a se mwen k ka fè l? Wè non. Wè non, atansyon wi. Kote w ye la? Fè m wè w! Se lach anpil wi nèg. Atansyon, e pa la pou fè. On ti yes. Atansyon, kè pye bwa. Men! Pa nou kraze vye mi an mwen non tanpri. Yo, batay se pou gason men. Ou gen zam nan men w, mouchwa m se zam mwen. Ok, w ap byen fè wi. Yes, men pòt la devan w la ouvè l. La! Yes, ok. Ok. Kontinye non. Ou prèske rive. Yo m ap tire frè. Tire. Ou lach ou ye. Shit! Ou pa gason monchè, ou pa gason. Se lè Bondye ki avè m nan di m deplase. Ok? Paske m pa mache sou lòd okenn moun k ap viv sou tè a. M ap mache sou lòd Letènèl. Ou konprann sa m di w la? Ou konn sa? Pase m ba w chans la. Dènye chans. Ban m ale, e pa fòt ou. E m ap di w sa ankò, lòm pa konn bay moun chans. E Bondye ki konn bay moun chans. Pou m pa benyen w an san la. Sèlman sa m gen pou m di w, Kris revient bientôt. M panse w t ap akote Kris. Kris revient bientôt. Ou pa gason, ou lach ou ye. Hey! Fè l wè! Kòm lach anpil. Se sa w fè a baz. W ap peye. Videyo vale! Videyo vale! Videyo vale! Videyo vale, larèn dyòl yo kout, larèn o videyo vanse. Di videyo vale, o videyo vale. Di videyo vale souple, videyo vale, videyo vale, o videyo vale, videyo vale, larèn dyòl yo kout, larèn o videyo vale. M pa gen pye nan tèt. Donk si m di de pye nan tèt m ap rache, donk m ap toujou sèvi nou. Radòt sa, w vin nan bitasyon m. Bon ok, m konn sa m pral fè kounya. M p ap rantre nan bitasyon yo a non. M ap fè ti vagabon an gen ide pou l mete Jenny deyò ban mwen. E lòt la li menm kòm li te di m ke si l soti lè yo lage l, l ap gen yon tas kafe anmè avè m, m ap kite l e lè m resi fè l soti, m ap bwè yon tas lalwa avè l. Veye lakou a, veye do. Yow, sa w wè m di w la papa. Aktyèlman, m ap byen viv menm. Enben kilè maryaj la la menm? Maryaj? Hein, w ap byen viv konsa w pa ka marye non. Granm maten sa? Oh, vès mwen gentan achte pou m parenn baz. M konnen w se moun ou bay Danny Boy li wi. M konnen e konsa nou trèt. Enben w ap bat mwen m ba w parenn nan. Pou m bat ou menm. E si w vle dayè. Papa, mwen wè pwopozisyon ou kanpe nan do bòs la fè makak. Kanpe nan, ou jwenn kòb, konbyen kòb ou jwenn? Bòs la byen jere m frè. Bòs la byen jere w. Pa pale avè m konsa tou, m ka di bòs la sa ya pa. Oh, ki mele m. Ou konnen n ap fann tèt nou. Non monchè, yon senp ti respè. Ti respè. Oh, oh, w ap fann tèt. Bon, ou pa gon ti balèn li menm. Kounyela, ou panse ou ka bay dlo? Ban m di w yon bagay. Ou pran pòz anlè, ou wè depi w anlè, ou wè tout nèg ki anlè yo swiv pou wè, yo mouri pi vit. Ou wè m pral di w pawòl. Piti, m pa piti, e m p ap janm piti. Ou yon ti balèn, li ka klere yon kay nèt. M bat ou menm. Ou t ap resi gon bon fanm. Dayè si w vle, fanm ou pou ou, ba yo byen nan men w la, m kontan. Epi w gen bagay pou w di m tou. Bagay yo kòmanse melanje wi frè. Sa ye la menm? Epi fanm nan ban m yon bon nouvèl papa. Yon nouvèl m t ap tann. Bezwen konnen. Wè epa pitit la l tou pase misye la. Poko m wè sa t ap resi sot sou mwen seyè. Yo! Gadon kaka. Sa map pale avèw a? Yo, ou pa di m non menn. Ou pa di m non. Ayy tout sa m tap di yo la, e dan le vid m tap pale? M tande w di konsa, fanm nan di w. Ah m pat fin bagay, m tap panse yon bagay menn m poko jwenn bagay pou m manje pita menn bagay sa tap domine m. Di m ankò non. Ah an gwo, fanm nan di m li ansent menn. Kidonk m pral papa. Shit! Yeah! Anriyan papa! Anriyan papa! Leve pou leve mwen la monchè, m pral papa! Sof ke priye Bondye pou mwen. Wè m pa pè pè pap. Kijan w ap pale yon chèf sa? M gen dwa ba w yon ti respè. Chèf kisa? Oh. Chèf kisa? Kolonèl sa k gen? Ou respekte yon chèf men. E mwen k dèyè do. Dèyè do, ou dèyè do Jay. Yeah. Bon, ou pa gen anyen, menm yon ti priyè ou pa gen nan do Jay. W ap ouvè kò w. Ou pa ka fè mwen, monchè. M pa ka fè w anyen, m pa vle fè w, monchè. M pa vle fè w, monchè. Dayè tou, ka kò. M pa vle fè w abi. Dayè yon timoun ou ye, yon ti toutè, yon se ti toutè ou te ye, yo mete w. Yo mete w nan yon baz, w ap pran pòz, w ap mouton anlè. Kounye a la m met pòch nan telefòn nan, wè men. Yon grapya ou ye, monchè, ou pi byen. Yon grap dèyè telefòn ki nan men w. Ou wè sa k nan men mwen? Samsung. Gade, ki mele Samsung nan gwo mak telefòn li ye. Galaxy ba w ap janm kenbe nan men w, men. Gade misye. Monchè, ann ale tande frè. Menm kote anvi tire w pa ka kenbe sa nan men w, monchè. Pou n mete nou yon jan, bò sa pa menm ka jere nou byen men pou n mete nou yon jan pou nou brase l. Ebyen ok, li jere w, ann ale frè, ann ale. Bòs la jere w. Sof ke baz, ede m priye pou pitit la pa kout menm jan avè m. Paske wotè m ye a, li pa kòrèk ditou. Li ap kout. Pitit la ka gwo nèg tou. Li tap bon menn paske m pa ta renmen l nan fason m e li pa ta nan wotè m tou. Paske m pa gen wotè. Wotè Bondye ban mwen an se wotè m keyi. Sa m ta di la. Yo, sa k gen la menm? Avan m ap pale men, ou pa janm fin di w la wi baz. Ak kiyès w ap pale la? Avè w! Bon, m fè pou ou. Pa gon bagay sou w la menm. Ti kòb la wi menn. Oh! Enben friz mwen non. Friz mwen! Men, friz mwen. Ebyen, ban m di w. Se yon pawòl mwen vin vann ou wi. Ou pral konnen si w ap ban m kòb la m ba ou l kounya. Vin vann. M pa bezwen pawòl sa. Ou pa bezwen? Si pawòl la pran menm kote avè w, li p ap bon. Li t ap bon pou ou wi. Li t ap bon. Bon ou pa bon pou tèt pa w, li t ap bon. Kòm se sa w di m ale. Alo e di Natacha l ap pale. Yo, m ba l ou men, m ba l ou. M ba l ou. Bon, kounya sa w gen la? Bon, te di w pa vle pawòl, w ap rele m kounya. Wi men, di m de kiyès w ap pale a W ap ban m kòb avan. Se konsa m bay pawòl. Ti kòb m te gen la menn, li pa tèlman anpil non men. Men, m ap ba w 5 dola ladan l. Ah non. Ou gen tout kòb sa ou pral ban m 5 dola pou pawòl la. Pawòl la ap bon pou ou wi. Men m ap ba w rès la apre. Oh oh. Fò ta ban m kenbe plis, ou mèt kenbe 5 lan. Men kòman se? Wi men. Kot sa w la? Sèl non. Sa vle di e pou sèl non vin mande pou ka koze avè l? Koze avè l. Non e pa sa menm. E pa li ki renmen a ti patnè nwa a. Sa w konn manje lakay li a? Antoulèka baz, felisitasyon baz. M pap janm sispann di w felisitasyon men. Egzakteman paske. Bonswa. Bonswa madmwazèl. Oh, manman janm wè w ap byen pase a Dani bon manman. Patnè nwa, patnè nwa sa w konn al manje lakay li a menn. Yo! Genlè w pa wè kiyès ki kanpe devan w lan? E pa ou ki sa di a? Skadi wi. E mwen Skadi a wi. Ebyen e mwen ki Steevy a, ou pa konn sa? Steevy? A fout fake Steevy a monchè. Ebyen bagay yo modènize kounya tande frè m. M ap ba w pawòl w ap ban m kòb. Kòb mwen nan men m si w pa vle pawòl la m pral avè l. Al avè m? M pral avè l. Ak kòb mwen ou prale a? Bon konn al manje kay moun nan ou pa ka wè kiyès. M ale tande menn. Yo m ba l ou. M ba l ou frè! Sa w genyen? Men mwen. Kay kiyès moun al manje a? Kay patnè nou ak konn aswa la. Baz, ou wè? Depi m tande pawòl sa nan bouch ou ankò, fann figi w baz. Patnè nou an konn al manje lakay li a ki konn a sè w la. Bouch ou a nwa ak pa nan tèt mwen. Ou pa te ka ranse konsa. Ou pa bezwen pawòl la? Ou fè m pale twòp. Enben esplike m non baz, esplike m, esplike m. Esplike m. Kòman se pa karo la deja? Ou pa ka, ay men m prale avèk pawòl la. Yo! Gade misye. Kòm ou ka wè kòb la sou bò kote w lè w ka fouye men w pran m chanje l bro. M pral ba w pawòl la. Sè w la, li pa lakay ou a? Pale m ap tande w baz. Mwen m ka pa ba ou l ankò. Èske sè w la pa lakay ou a? Li lakay la wi. Sa k genyen? Ebyen, patnè nou ak konn avè l la sa l ye pou li? E pa mennaj li? M pa konnen ke m a patnè nou a menm. Ki bò sa m pase pou li m vin mande wi. Dani boy? Wi. Bon menm si m te konn kay ou lakay ou m ta pral. Depi lòt jou misye pa pase wè nou isi a. Lage nou nèt. Misye pa antre nan baz. M rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Piga e nouvèl la k fè misye mawon non mesye. Eyy. Ki bò m ka jwenn David? Hein? Ki bò m ka jwenn David? Paske mwen bezwen l. Antoulèka, misye nèg Mibalè. Si w konn kote pou w pran machin pou w al Mibalè, ale. Dayè mwen menm nan plenn nan m fèt la m leve mande m kote pou w pran machin pou w al Mibalè. Ale. Gade, ou pa konn kote l rete tou? Mwen konn kay li ye, se vre m pa jwenn li. Men se pou moun lakay li pou yo di kote misye ale. Yon bagay ki trè senp wi. Ebyen antoulèka, bat li, e si w jwenn Dani, di Dani mwen bezwen l, ijan. Wi, ijan. Gon ijans vre. Antouka, au revoir, à plus. Bye. Bye bye. Yo, gen pawòl wi frè. Non, m ap pale avè w kounya. Ou di gen ijans vre. M ta renmen konn sa ki ijans lan. Antoulèka, gen bagay ou poko gen laj pou konnen yo baz. Paske m kout la? Ret nan timoun ou. Sa avè m. Antouka frè m, kòm kòb mwen gentan nan men m, tay la gwòs.